salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Se Franslè Sevè Zedi, nèg melon an. E maten an m pa t ka rete endiferan pou m pa t fè videyo sa. Konsènan ensekirite k ap vale tèren nan peyi a. Kidnaping an k ap fè la in a se moman yo, se sèl sa tout moun ap pale de li. Èske otorite yo pa okouran de sa k ap pase a? Èske polisye yo tou pa travay? Paske m panse si n ap travay nan yon peyi kote gen polis, menm si nou ensifizan, se vre, men fè prèv, montre ke enstitisyon li konpetan. Nou pa ka gen yon peyi vire tounen moun sòti, se kriye, m ap tande yon seri de mesaj, sa fè tris. E pa genyen nou genyen. Lòt la, li pran w, li ransone w, e l mande w pakèt kòb pou sòti. E moun nan pa t ba w travay pou li, e ou pa t gen kòb sa a sere. Mwen m twouve sa se enjistis li ye, men si lapolis la etan ke yon enstitisyon ki legal, DCPJ, m panse nèg yo la, nèg yo konpetan, nèg yo gen mwayen pou yo fè, pou yo rezoud pwoblèm ensekirite sa. Paske se pa chita fè cho, nou pral met sekirite pou gen bèl kanaval, epi popilasyon an li menm li pa jwenn sekirite pou l sikile nòmal, pou l regle aktivite l. Mwen m twouve sa se, mwen m twouve sa enposib anpil. Ou deklare sou Channmas, ou pral mete sekirite, ap gen bèl kanaval. E moun yo k ap viv lejou, chak jou k leve pou y al nan aktivite yo, gen pitit ki gen kredi yo pou yo peye. Èske y ap ret chita lakay yo? Èske yo p ap jwenn sekirite tou pou yo vake avèk aktivite yo? Non, m twouve sa dwòl anpil. E pa chita ap pale pou kanaval epi pèp la menm li menm, moun k ap viv nan peyi a pa ka jwenn sekirite. M konnen se 3 jou, se yon moman, se yon fèt kiltirèl li ye. Men, pito nou te abandone fè kanaval la, nou te bay moun sekirite pou yo jwenn, pou yo jwenn kòman pou yo vake aktivite yo. Nou konn kiyès li ye deja. Maten an, si nou wè m yon ti jan move, paske bagay sa fè moun, li ensilte moun twòp. E m swete nou pase yon trè bòn jounen nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Si n pa bezwen pa pran lari, nou konn vwa sa deja. Se Fransè Semèse di Nèg Melon. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.